Salut avèk tout moun k ap swiv nou aktyèlman sou chanèl YouTube nou nan emisyon Bib an kesyon ke James pote pou ou. Sa fè sizyèm emisyon ke nou pote pou moman sa e nou mande anpil eskiz osi paske nan moman sa bagay yo yon ti jan difisil pou jwenn des orateurs pou emisyon sa kapab kontinye. Men Bondye la avèk nou, n ap toujou kenbe, pe enpòt jan sa ye, pa gen anyen k fasil depi w ap fè l byen. E nou konnen, jan ke nou di an, li difisil pou nou jwenn oratè. Nou lakay nou la, nou atè Sen Michèl de la Talaye, Sen Michèl, jous Sen Michèl, nou sot Sen Mak nou vin Sen Michèl pou emisyon an. E se yon bèl okazyon pou nou pale avèk envite sa ke nou pral prezante w trè pwochènman. Ou pa bezwen enpasyan, ou mèt fè yon ti tann, fè yon ti tann. Jan ke nou abitye fè l, non pa mwen se Micho Mancini Reneto, m kwè se premye fwa ke w wè m kòm prezantatè emisyon sa. Lòt konfrè a gen yon ti pwoblèm, e sa k fè m fè yon ranplase l jodi a. Nou pral priye avan ke nou kapab mete kòmansman emisyon an an aktivite. Bese tèt nou, fèmen zye nou, nou pral priye Bondye. Senyè Dye Toupwisan, nou di w mèsi nan moman sa a paske jiska prezan malgre difikilte, malgre enpas, malgre move tan, malgre van soufle, nou toujou kenbe e n ap toujou kenbe jiskaske ou ta vini, chè Seyè Dye. Nou di w mèsi osi paske w te ba nou ide pou nou te mete emisyon sa a kanpe e w te ba nou kapasite osi pou nou te fè sa ki depann de nou pou nou te ba l egzistans. Nan moman sa n ap mande w ou va pran kontwòl tout sa k va di yo e ke moun ki va swiv nou online, ki va gade nou sou YouTube, ki va gade nou sou lòt rezo sosyo yo va pran de leson, ke w va touche nanm yo, ke w va touche lespri yo ak vi yo chè papa. Tanpri nan moman sa, nou konte sou ou, nou konte sou Lespri Sen w e nou konte nan non Jezi Kris. Amèn. Ok, nou tounen ankò, nou tounen. Jan ke m sot di an, non pa mwen se frè w, Micho Mancini Reneto. Menm si l anpil, men e konsa l ye, e pa fòt mwen. Se papa m ki te twò eklere. Ok, nou pral prezante w jodi an, Pastè Jean Bill Bigot. Kòman w ye, pastè? Bondye beni w, sèvitè. Bondye beni w tou, frè mwen. Li beni w, pastè. Li beni fanmi w. Li beni legliz la. E li beni Sen Michèl. Nou aksepte li, nou resevwa l, sèvitè. Ok. Mwen te kontan, mwen kontan lefèt ke nou, ou ba nou opòtinite pou nou vini isit lan. Non sèlman nou te vin regle yon bagay pou legliz lan, e osi ou ba nou opòtinite pou nou patisipe, pou patisipe osi nan emisyon sa a ki fèt jis pou ede jèn, pou ede moun nan lemond antye konprann ki sa k levanjil. Paske jounen jodi a nou gad nan rezo sosyo yo, gen tout bagay sou YouTube, gen tout bagay sou Facebook, men e pa fasil pou wè kote moun ap fè deba pou eklèsi moun yo sou sa k Labib. E nou kontan pou nou ansanm avèk ou, e nou kontan osi paske w avèk nou. Alò, e mèsi, sèvitè. Nou pwofite salye w dabò, nou pwofite salye kameramann nou, frè Josy, e nou pwofite salye chak zanmi YouTube tou k ap gade nou. Alò, nou remèsye ou, sèvitè, ansanm avèk kameramann nou, frè Josy, ki chwazi antre nou nan travay sa ki se yon gwo travay nou konnen ki difisil, ki pa fasil, ki anpil, men nou konnen pwovèb kreyòl la di, men anpil, chay pa lou. Men anpil chay pa lou. Pou n kapab kontinye, nou prale pran dirèkteman sa ke yo rele question du jour. Question du jour, se sijè ke nou pral pale sou li nan emisyon an. Se sijè ke nou pral pale sou li nan emisyon an. Ann gade ansanm pou nou wè question du jour pou jodi a. Kesyon nou se ki wòl legliz antanke enstitisyon nan lavi lòm? Ki wòl legliz la antanke enstitisyon nan lavi lòm? Nou jwenn pasaj nou nan Matye 5 vèsè 13 a 16 e nan Matye 18 vèsè 15 a 17. Ki wòl legliz la antanke enstitisyon nan lavi lòm? Bon, pastè, m ta renmen kesyon an poze, se sijè emisyon an li ye. M ta renmen w ban m plis detay etanke lidè nan legliz. Ki wòl legliz la etanke enstitisyon nan lavi lòm? Dakò, sèvitè. E daprè sa nou aprann, nou konnen genyen de tip de legliz. Gen sa ki rele legliz lokal e legliz inivèsèl. E nou ta vle fè oditè yo konnen maten an n ap pale de sa k rele legliz lokal. Se legliz ki sou latè, lè n pale de legliz lokal, se kèlkeswa w te advantis, ou te batis, ou fè pati legliz lokal. Depi w sou tè a. Depi w sou tè a. An nou rete nan legliz lokal paske nou pa nan legliz inivèsèl. Nou poko nan syèl. Nou gentan di w kisa ki legliz lokal la, kèlkeswa relijyon w frekante sou latè ou fè pati legliz lokal. Alò, wòl legliz la e sou latè, sa vle di misyon legliz la, wòl legliz la genyen an se anvè lòm. Lè nou pale de anvè lòm, legliz la pa gon misyon sèlman anvè kretyen yo. Kèlkeswa moun nan te kretyen ou te payen, sa vle di misyon sa a Letènèl dèzame bay legliz la, li pa sèlman bay li pou legliz la se, oubyen n te ka di li pa bay li sèlman pou kretyen, men li bay li tou pou payen yo tou. Sa vle di li pa limite misyon oubyen li pa limite wòl legliz la. Nou kapab remake lòt enstitisyon yo, pa egzanp lekòl, yo limite, yon seri de lòt enstitisyon nan lemond yo limite. Men levanjil li menm, legliz la li menm li pa limite. Sa vle di, kèlkeswa payen an, kèlkeswa kretyen an, legliz la gen yon wòl anvè yo. Sa vle di anvè limanite legliz gen yon wòl. Men, kisa ki pase? Premye wòl legliz la jwe anvè lemond, oubyen anvè kretyen, oubyen anvè payen yo, anvè lèzòm, legliz la gen misyon kote l pase pou li domine. Sa vle di legliz la li sanse yon gwo chèf. Sa vle di si yon legliz kounye a li nan yon zòn, li pa ka dirije zòn nan, sèke legliz lan pa legliz, li pa jwe wòl li. Bon, nou pap fin sèlman, nou pap di, nou pap kouri di l pa legliz non. Nou menm n ap di bò kote pa nou, legliz la li manke yon gwo baz oubyen li manke yon gwo wòch. Li manke yon gwo wòch si w wè li pa domine. Si nou ta gen yon grenn pasaj nou t ap pran, nou t ap pran Lik 10, vèsè 19. Li di, Mwen ban nou pouvwa pou nou mache sou sèpan ak skòpyon, pou nou kraze tout pouvwa Satan anba pye nou, pou anyen pa kapab fè nou mal. Sa vle di, premye misyon legliz la, kote legliz la pase, li dwe domine. Li pa sèlman la pou l domine kretyen yo, men l la pou l domine ni kretyen, ni payen. Pou l domine lemond. Pou l domine lemond. Men pou n ta retounen nan pasaj ou bay la, ki se Matye 5, vèsè 13, pou legliz la domine, gon bagay li dwe genyen. Se sa k fè, fòk li gen gou. Mèsi sèvitè. Legliz, Letènèl dezame pral konpare nou antanke kretyen kòm sèl. Sèl la mwen menm mwen konpare l kòm chak kwayan. Depi w kwè nan Bondye, ou dwe yon kwayan. Gou a ki se savè a, mwen konpare l kòm prezans de Dye. Sa vle di tout kretyen, tout legliz ki dwe domine, fòk legliz la gen sa k rele la prezans de Dye anndan l. Sa vle di si legliz la pa gen sa k rele la prezans de Dye, kretyen an pa gen prezans Bondye anndan l. Paske lè nou pale de legliz, nou pa pale de tòl la, nou pa pale de poto oubyen bwa yo, men nou pale de nou menm ki se kretyen. Sa vle di, pou nou domine kote nou pase, paske nou wè Jezi n ap swiv la, antanke reprezantan l sou latè, kote l pase, li te domine, li te make tan l, li te kite non l, enben nou menm tou antanke kretyen, kote nou pase, nou dwe domine, domine, men pou nou domine, fòk nou gen sa k rele prezans Bondye anndan nou, fòk nou jere prezans Bondye mete anndan nou. Sa vle di nou pa ka domine san la prezans de Dye. E se sa k fè, Konsèy m ta pote pou chak zanmi YouTube nou yo, ou menm ki gen la prezans de Dye anndan w, ou ta dwe jere sa chè, ou ta dwe bay sa anpil enpòtans, poukisa paske depi w pa gen la prezans de Dye anndan w, ou pap ka domine, se sak fè si yon legliz jan w te di l talè a pa son kote l pa domine, Jan w te di l la nou rejwenn ou la kounye a pou n ta di legliz sa sanble l pa legliz vre. Amen. Li sanble l pa legliz vre paske pou legliz la domine fòk li gen la prezans de Dye. Depi w pa gen prezans Bondye, ou pa legliz. Amen. Paske Bib la di moun l ap vin chèche yo nan dènye jou yo, se moun ki pote prezans de Dye anndan yo. Si w pa jere prezans Bondye anndan w, ou pa pote l anndan w, se yon twonpèt la ou p ap ka pale. Ok. Kidonk, li enpòtan pou yon moun ki di li se sèvitè de Dye pou li bay prezans Bondye anpil enpòtans nan lavi l. Men kòman nou pral konprann kounye a gen nèg ki gen dwa konnen li se sèvitè Bondye, li met tèt li nan plas sèvitè Bondye, men jan l ap viv lan, li pa viv yon jan ki fè Bondye plezi pandan li menm li se yon plezi pou li pou l al nan misyon lòt kote, al preche levanjil, al sesi, al sela. Men, sa k enpòtan an, li menm li pa mennen yon vi ki koz li sanktifye. Ok. Ki konsèy ou kapab pote pou jan de pèsonaj sa yo? Nan legliz kote y ap fonksyone, yo pa pran yo pou moun. Nan legliz kote y ap fonksyone, yo pa gen okenn valè. Nan legliz kote y ap fonksyone, yo pa, kòmsi, yo pa nan sans Bondye. Yo pa nan sans Bondye. Yo pa ka preche lakay yo. Yo pa ka preche nan zòn kote yo sòti. Men yo toujou prè pou y ale tout lòt peyi pou y al, pou yo, yo di yo pral preche levanjil. Èske preche levanjil sa a se mòd preche levanjil sa a ke Bondye te bay legliz la kòm misyon? Matye 18 la, sèvitè w te bay li tou nan referans, vèsè 15 a 17. Bib pa m nan di m pa konnen si se menm Bib la tout moun pote. Limyè nou pote anndan nou an, nou pa ka mete l anba tab. Nou dwe mete l sou tab la pou l klere tout moun. Sa vle di rapidman m al konprann levanjil mwen pote anndan m nan ki se limyè a, kote li dwe briye dabò se anndan kay lakay mwen. Sa vle di levanjil la li kòmanse lakay mwen. Sa vle di si yon kretyen kèlkeswa ou te yon evanjelis ou te yon pastè kèlkeswa dimansyon w nan levanjil oubyen tach ou nan levanjil, depi levanjil ou pa ka briye lakay ou. Depi ou pa domine lakay ou, ou pa ka domine lakay ou, ou pa ka domine deyò. E menm si ou ta al deyò, sa fè pa w al regle. E depi ou pa briye lakay ou tou sèvitè, M konsidere w tankou moun ki pa gen prezans Bondye anndan w. Ou vid. Ou pa gen prezans Bondye paske se prezans Bondye ki pou ede w domine lakay ou. Si w di w pa domine lakay ou, pati w al fè travay la lòt kote, ou pa fè anyen. Se kòve w ap fè. Sa vle di konsèy nou ta dwe pote pou sèvant, sèvitè Bondye, anpil fwa ki lè yo di misyon lòt kote yo prè pou y ale, men lè yo di gon tounen nan zòn lakay yo, yo pa ka ale. Paske jounen jodi a, kòman bagay la ye sèvitè? Ou pral jwenn gen moun ki kretyen, ki di yo kretyen, ki pote non kretyen. Men yo pral legliz se dimanch wap wè son bib yo met nan valiz yo tèlman yo fè tapaj lè yo bò lakay yo, bò lakay yo pa gon kenn sin lakay yo pa gon kenn karaktè lakay yo ki demontre ke son sèvant son sèvitè Bondye. Pafwa yo pran bib la yo metel nan valiz yo pou moun oubyen chan desperans lan pou yo pa wè se kretyen yo ye. Mwen map diw sa se kòve wap fè tan wap pèdi nan levanjil. Sa vle di ou manke on bagay, ou manke on bagay sa vle di yon kretyen ki nan etap sa dabò se pou kòmanse ak levanjil la lakay ou. E si l pa konsa, ou poko ka domine lakay ou, ou poko ka anseye madanm ou levanjil, ou poko ka anseye pitit ou levanjil, menm jan Pòl t ap di avèk Timote, ou poko ka yon modèl nan konpòtman ou pou antouraj ou. Mwen menm, m ap di daprè lapawòl, ou poko kretyen. Ou se moun legliz. Ou se moun legliz. Ou pa moun Jezi. Ou pa moun Jezi. Ou pa moun Jezi. Ebyen kounye a, daprè eksperyans nou fè, daprè sa nou wè anndan legliz, Gen anpil legliz ki pran plezi lè kòmsi lè bib lan nou li sa nan Matye, m kwè Matye dènye dènye chapit lan, kote l di konsa ansenye yo epi tou preche levanjil patou dan lemond, pa vre? Mwen remake gen anpil gen anpil legliz ki pran ki pran pretèks sa kòmsi gen gwoup ki konn di a m pral fè misyon nan tèl zòn pandan yon semèn. E yo met nan tèt yo, yo mache preche, gen de twa moun ki konvèti, epi tou yo pran non moun yo, yo vire lakay yo, y ale, yo pa janm tounen nan zòn sa ankò yon jou, pou yo konn moun sa ki te konvèti yo, oubyen ni rele nan telefòn, pou yo konn kòman moun sa yo ap fonksyone. Ki konsèy ou pote pou legliz sa yo? Pou jan de aksyon sa yo? Bon! Dabò mwen menm sa m ap di kont travay sa, li pa yon bon travay. Si l pa yon bon travay, malgre mal m remake, eskize, gen anpil kòve k ap fèt nan sektè evanjelik la. Amen. Gen anpil kòve. Sa k fè gen anpil kòve k ap fèt? Paske, ann pran egzanp, Bib la fè nou konprann ke lè yon moun asepte Kris kòm sovè pèsonèl li, moun sa a li vin fèt yon dezyèm fwa. Yon dezyèm fwa, yeah. Sa vle di, si n ta antre nan yon langaj espirityèl, moun sa a vin devni yon timoun piti. Yon timoun piti. An nou antre nan langaj biyolojik. Ok. Lè yon manman fè yon pitit, èske l annik fin fè timoun nan, li lage l sou tè a, li lage l? Non. Fò l pran swen. Manman an gen Fò l pran swen l. Angajman anvè timoun sa pou l pran swen timoun sa, pou jis an timoun sa rive yon kote li ka manje pou kò l, li ka met rad pou kò l, e lè m di kite l la, se pa kite l nèt. Ou gon zye ou toujou ap voye sou timoun sa. Sa vle di lòske yon kretyen di w al nan misyon, fè 2 mwa, 3 mwa nan misyon, epi gon pakèt moun ki asepte Kris kòm sovè pèsonèl yo, ou pran ou lage yo nan savann nan tankou yon kabrit, ou pa konnen anyen de moun sa yo, epi apre yon mwa, apre 2 mwa, apre 3 mwa, ou tande yo chite. Travay la li sanse, li pa fèt. Sa vle di son moun, yon kretyen ou di se konsa w ap travay, ou di w ap travay pou Bondye. Nou menm n ap di se lave men, siye atè. Jan moun yo souvan di, ou son moun k ap ki ap kòde epi ou menm ankò w ap dekòde. Sa vle di si yon kretyen se konsa ou konn fè l, atravè emisyon sa a sèvitè yo prezante w la, ou bezwen panse yon lòt jan, ou bezwen fè travay, paske gen anpil moun ki di y ap travay pou Bondye, men se afè pa yo y ap regle. Afè pa yo y ap regle. Y ap pèdi tan, y ap gaspiye tan. Paske lè w deplase w pati w fè yon misyon, pa egzanp, ou depanse yon kantite lajan w al nan yon misyon. Epi apre moun, paske se nanm w al chèche. Nanm w al chèche. Si se nanm m al chèche, m fin depanse kòb. Pou m al jwenn nanm. Pou m pa ka neglije nanm nan ankò. M pa ka neglije l ankò. Neglije nanm nan, se kòb mwen m neglije. Se kòb mwen m pran, m jete. Se jete pou granmesi. Se jete w jete lajan w t al nan misyon. Tout depans yo. M al konprann tou rapidman, gen kòb w ap bay pou misyon, gen kòb anpil fwa w bay yon moun pou misyon. Fò w ta chèche konn piye misyon sa avèk tèt li. Kisa nou fè apre avèk moun sa yo? Sa vle di, m al konprann gen anpil lajan ki jete. Anpil kòb ki pèdi. Gen anpil kòb ki pèdi paske lè w pran moun nan w lage l, paske apre sa, moun nan li bezwen pou w ap pote yon ti konsèy pou li. Li bezwen pou w ap pote kèk konsèy pou li pou fwaye a, pou konnen kòman li nan fwaye a, kòman li avèk, èske timoun nan al lekòl. Se sa k fè yo di levanjil la se yon enstitisyon. Fò w konnen èske timoun nan al lekòl, fò w konnen èske kòman fanmi sa ap viv. Men lè w pa fè travay sa yo lage yo apre. Nou sot nan misyon. M depanse yon kantite kòb pou sot jete yon kòb, pou sot gaspiye tan. Sa vle di yon kretyen ki te konn fè l konsa, si se konsa w te konn fè misyon, apre w pran moun yo lage l, chanje fizi zepòl. Ok. Ebyen, n ap toujou kontinye, n ap toujou kontinye. E m anvi poze yon lòt kesyon, pas, m anvi poze yon lòt kesyon. Kòm jounen jodi a nan legliz yo, Paske mwen menm moun kretyen m ye tou e moun legliz m ye tou, nou tout ki la nou se moun legliz, pa vre? N ap pale pwoblèm ki gen nan legliz paske jodi an sijè an se ki wòl legliz antanke enstitisyon nan lavi lòm. Kòman, kisa nou, kisa, ki konsèy ou ka pote pou modèl pastè yo? Pou pastè ki pran plezi yo marye jèn yo, epi tou fin marye yo lage yo nan savann nan pa konn kòman, si yo divòse, si yo nan adiltè yo pa konn anyen de yo ankò. Ann depi l fin marye yo, li fin prezante yo bay Kris, li marye yo, li pase bag la nan dwèt yo, li fè yo fè similak ki konn fèt devan tout pèp la, fè yo fè ti bo a, fè moun rele anmwe, bèl fèt, manje ansanm, bwè ansanm. Aprè sa yo pa konn si jèn sa yo byen viv, si y ap mal viv, pastè a pa janm vizite yo. Ki konsèy ou ka pot pou jan de pastè sa yo? Sèvitè w ap pran yon gwo kote la, sa se yon bèl kesyon. W ap pran yon gwo kote. E m te ka di m santi m nan bòl grès an. Alò, sèvitè, e pastè k ap fè jan de travay sa yo, nou al dekouvri gen yon pwoblèm anndan asanble nou yo a no jou. Oubyen nan sektè evanjelik la. Daprè eksperyans mwen dan le ministè pandan 11 an, Mwen remake fwaye yo, yo jwe yon gwo wòl anndan legliz la. Men pou fwaye yo jwe gwo wòl sa, jwe bon wòl sa, fòk fwaye a mache byen. Fòk l byen mache. Sa vle di, nou dekouvri anpil pwoblèm nan ministè nou yo, nan legliz nou yo a no jou. Gen anpil nan pwoblèm yo ki sot anndan fwaye. Amèn. Paske nou menm eksperyans nou fè nan fwaye, eksperyans nou fè avèk moun ki nan ministè nou ki nan fwaye, lè yon pastè fin pran yon fidèl ou marye l, ou lage li apre ou pa konn anyen de li, m te ka di, Jan moun yo itilize maryaj la, se mare ou mare. Ou mare moun. Ou anchene moun sa yo. Mwen te ka di se nan esklavaj ou lage moun sa yo ankò. Pou ki rezon? Paske anpil fwa, kòman jan de pastè sa yo, yo met nan tèt yo, depi yo fin beni bag la, yo fin fè moun yo bo jan w di a, vi, yo fini. Yo fini. Ou pa konn kote yo ale aprè maryaj la. Ou pa konn kote y al viv, si se kay manman, si se kay papa. E mwen menm daprè sa m viv pa bò kote pa m pa rapò avèk kèk fwaye ki kraze, jèn mwen yo mwen anseye yo sa, pa bò kote pa nou. Nou pa dakò yon jèn fin marye pou se kay manman fi a oubyen pou se kay manman papa l dwe rete. Paske sa koz anpil, anpil fwaye kraze. Anpil fwaye kraze. E jan nou di w la sèvitè, jan fwaye yo ap mache, si fwaye a mache byen, legliz la l ap mache byen. Si fwaye a mal mache tou, legliz la l ap mal mache. Paske Pòl di Timote, premye kote w dwe jere byen avan, se lakay ou. Lakay ou. Sa vle di fòk lakay mwen ap byen mache, fòk fwaye a ap byen mache. E depi w tande pa gon vi antre manman avèk papa, kisa k pral pase? Ou pral jwenn timoun yo k pral fèt nan kay la, se menm bagay la. Menm bagay la tou. Sa vle di si yon, ou pran de moun ou pral marye ki pral jere yon pitit, ki pral jere yon fanmi 3, 4 pitit, e anpil fwa moun sa yo chak soti nan yon mond diferan. Yo soti nan yon mond diferan. Sa vle di, sa pral mande gon gran fòmasyon ki ta dwe fèt avan moun sa marye. Gen pastè menm avan maryaj la yo pa fè l. Bon gen pastè menm ki pran 2 moun sa yo marye se fi a ki te legliz la, gason l pa konn anyen de li. Li pa konn anyen de li. Li just pran li, li marye. Nou vin remake youn nan bagay lidè yo ap fè jodi a, yo fè l yon fason pou kay yo genlè gen anpil moun. Sa vle di se yon plezi pou yo, y al nan kay a, yo wè kay a te gen 100 maryaj ki fèt pou ane a. Epi nan 100 maryaj sa yo, m ap poze pastè sa yo kesyon, nan 100 maryaj yo te fè a, fè yon vizite fwaye yo pou wè konbyen ki la. Amen. Se pa kantite yo, se kalite a apre. Eske moun sa yo toujou ap viv? Ansanm. Genyen ki kraze yo divize mari yon bò, mari, madanm yon bò, men genyen tou sèvitè bagay la pi rèd la, yo anndan kay la y ap viv fwaye a kraze. Fwaye a kraze. Amen. Yo rele sa divòs enteryè. Mèsi sèvitè, anndan kay la fwaye a kraze. Sa vle di, lidè nou yo ta dwe pa sèlman bay moun sa yon fòmasyon avan maryaj, men pandan y ap viv la tou, non sèlman ap vizite yo, epi toujou ap fè de fòmasyon, nou menm pa bò kote pa nou, nou bay anpil enpòtans avèk sa, paske nou te kòmanse dekouvri anpil pwoblèm nan fwaye, nan ministè nou, nou vin remake se sa soti anndan fwaye a. Paske lè nèg la soti lakay li, li pa anpè ak madanm li, li vin nan asanble a, li p ap alèz tou. Lespri de Dye k anndan l lan, li pa anpè. Paske pa gen vi. Sa vle di tout nèg k ap fè travay sa yo se pou kantite, pou gon kantite moun ou marye, se yon plezi, pou ap di men kantite maryaj mwen fè. Men m ap di w plezi a, se èske moun sa yo, y ap viv anpè? Èske yo toujou la? Men ou gen pou devwa w pou chèche konnen. Fò gen kesyon w ap poze mari a, kòman dam nan viv avè w? Fò gen kesyon w ap poze madanm nan, kòman mesye a viv avè w? E sa koz jodi a, anpil fwaye nou kraze e nou souvan anseye moun bò kote nou sa, pito w mal konvèti ou pa mal marye. Amen. Pase depi w mal marye, pase lè w mal konvèti, Bondye a fè w kout gidon. Men gon laj ou marye pa egzanp 25 an a 27 an fwaye w kraze, ou pral di m konsa e lespri a byen dispoze men chè a konn fèb tou. Ou pral rive yon kote menm si w ap santifye, kèlkeswa dimansyon Bondye w ta gen anndan w lan. E lòm ou ye. E lòm ou ye, w ap gen anvi kanmenm. E ti konsèy tou n ap pwofite pote pandan w sou pwen sa pou jenès yo, mal konprann rapidman tou, se vre se pa sa k fè maryaj la apre l lage nou. Si nou menm antanke jèn nou remake bagay la se konsa l ye jodi a lè pastè a fin marye nou l lage nou l pa konn afè nou ankò. Sa ta mande, non sèlman pa pare, sa ta mande avan m marye tou menm si m pare, pou m ta pran jenou m, pou m mande Bondye yon moun. Jis demen si Dye ve, lè gen bagay ki pa mache byen, paske kèlkeswa se Bondye ki te ban mwen l, m ap jwenn pwoblèm. W ap jwenn pwoblèm. Men piske sa nan volonte absoli de Dye, m al kot jenou m, Seyè, se ou menm wi ki te ban mwen tèl. Lè sa a, kit pastè te foure bouch nan afè m, kit pastè pa t foure bouch nan afè m, fwaye m ap reyisi. Bondye beni w. Bon, nou kontan, nou kontan, nou pral kontinye, nou pral kontinye, men n ap fè yon ti poz. N ap wè talè. Mwen retounen ankò, mwen retounen ankò pou nou kapab kontinye pale sou ki wòl legliz la etanke enstitisyon nan lavi lòm. Nou gen, nou toujou ansanm avèk envite nou ki se Jean Bill Bigot, pastè nou ki nan Sen Michel de l'Atalaye, nan zòn yo rele Kalimen, ansyen Kaboule. Bon, zòn nan te rele Kaboule, men Bondye chanje non nan Kalimen. Amèn. Ou konprann? Amèn. Bon, n ap toujou kontinye, pas, n ap toujou kontinye, n ap poze, nou pral poze yon dènye kesyon la. Paske kesyon sa a, li toumante lespri m anpil, li toumante lespri m anpil, sa fè m ap poze l. Kisa ou kapab pote kòm konsèy pou jenès ki legliz? Men an direksyon, kòmsi jan m anvi poze kesyon an, m anvi di w, ki travay pastè oubyen tou lidè ki anndan legliz, li mèt te dyak, li mèt te dyakonès, depi se yon lidè. Ki wòl yo etanke lidè anvè lajenès ki fin deprave anndan legliz jounen jodi a? Mèsi ankò sèvitè. Alò, nou p ap di nou menm sa nou pa fè. Paske gen anpil lidè, nou te ka itilize tèm sa a ki odas. Pafwa, y ap panse yon bagay. Pandansetan yo menm yo pa viv li. Paske levanjil dènye tan, se pratik, 100% pratik. Se yon levanjil pratik li ye. Amèn. Nou p ap di sèlman levanjil dènye tan, se konsa l te menm. Konsa l te toujou ye. Men sa k fè nou di dènye tan, nou vin rive yon kote, pa gen jwèt ankò nan levanjil. Tout ti vis. Ou pa ka nan jwè ankò paske tout sin nou yo prèske fin akonpli. Alò, kesyon ou poze mwen, ou mande mwen. Ki wòl lidè yo, li mèt te yon predikatè, li mèt te yon pastè, ki wòl lidè a anvè, ki wòl lidè yo anvè jèn, anvè lajenès legliz ki fin deprave jounen jodi a? Dakò sèvitè. Legliz la baz li se lajenès. Amen. Si baz legliz la se lajenès, si ranplasan m se lajenès, paske moun ki pi gran pase m yo, oubyen ki nan menm laj avèk mwen yo, se ale yo prale. Ale yo prale, yes. Si se ale yo prale, rès jenès yo k ap vini an, mwen menm antanke lidè, mwen dwe fikse zye m sou yo anplis. Mwen dwe gen yon rega anplis anvè yo, paske se yo ki gen pou vin ranplase m. Jodi a, nou remake anndan asanble nou yo, jèn yo fin deraye, byen dewoute. Gaye. Yo gaye. E nou souvan di sa, nan dènye tan sa a, pou yon jèn fè levanjil, fò w ret sou de jenou. Fò bandi. Fò w ret sou de jenou. Poukisa? Paske jan lemonn prale a, paske nou remake lemonn satanik kisa l fè? Li voye de jou an jou, li gon pakèt bagay l ap voye la pou detounen jenès la. Tout kalite plezi. Sa vle di sa k nan men l deja nan mond lan, li kenbe yo an otaj, e l ap fè yon jan sa k anndan legliz yo, pou l rale yo tounen. Sa vle di pandan lidè a li menm li gade l wè konba a se konsa l vire nan men l, li ta dwe chanje fizi l depòl anvè jèn yo nan asanble a. Legliz yo a no jou, mwen menm m ap tou di sa, si yon lidè w nan yon pozisyon konsa, mwen menm m ap kanpe o non de levanjil pou m di w se pa Bondye ki te rele w. Amèn. Paske youn nan bagay Bondye mete nan chak sèvitè l rele pou travay li, depi w se yon vrè bèje, l ap mete sa k rele sansibilite anndan w. Amèn. Lè m pale de sansibilite, paske gen anpil lidè, si w konsa tou, m ap di w pa Bondye k rele w, jan w sansib pou pitit ou a. Konsa w dwe sansib pou fidèl. Ou dwe sansib pou fidèl ou a tou paske w se pè yo pa lafwa. Se papa li, yeah. Ou se papa yo. Si w se papa yo, jan w sansib pou pitit ou a, w ap edike l, w ap anseye l, w ap pote konsèy. Paske lidè nou gon, lidè yo gon travay yo pa fè. Levanjil la se pa sèlman pran Bib la, kanpe devan pèp la dimanch maten, preche. Amèn. Amèn. Men gen chita pou chita avèk yo, pou di jèn yo men kòman tan an prale, men ki pozisyon pou w pran ou menm. Nou dwe met anpil aksan sou jenès yo e nou dwe ankouraje yo pou yo rete nan lapriyè, paske depi lidè a ankouraje jèn nan rete nan lapriyè, ou toujou ap konseye l, w ap priye avèk li, w ap konseye l, w ap ede l. Li difisil pou l pa reyisi wi sèvitè. Amen. E lè Bondye gade lè w gen karaktè sa lakay ou, ou gen kapasite sa lakay ou, ou pa t gen mwayen, l ap voye mwayen, l ap ouvri pòt pou ou. Men lòske w pran yo, ou lage yo legliz la konsa, yo fè sa yo vle, demen si Dye ve, Ou menm tou ou pral peye l. Ou pral peye l paske granmoun yo sa ale yo prale. Kounye a ou pral mouri se sa k fè w ap wè gen anpil legliz tou. Pastè a tonbe, legliz la tou kraze. Paske yo pa t anseye, yo pa t fè pepinyè. Yo pa t fè pepinyè. De se fè, m tou pwofite di jèn yo sa jan m te di l talè a, lajenès, fò w kale je w. Non sèlman fò w kale je w, lajenès, fò w chèche konn ki legliz w ap mache tou. Fò w pa al bay tout pastè men non. Paske gen pastè w al bay men non, se nan tol la pou. Amèn. Amèn. Jan ke, etan done ke gen yon lòt kesyon ki toumante lespri m, menm si nou p ap fè anpil tan, men yon de twa minit repons, m kwè popilasyon k ap swiv nou an, oditè yo ap satisfè. Ki kesyon m ta pral poze? Gen souvan nan legliz jounen jodi an, pas, nou remake kòmsi ni moun ki pote non dam misyonè yo pran plezi pou yo kritike yon jèn k ap mal viv, k ap mal fonksyone, san yo pa konn rezon ki fè l nan sitiyasyon ke l ye a. Ki konsèy ou te ka pote pou jan de sitiyasyon sa? E ki konsèy m ta pote swa pou dam misyonè? Pou dam misyonè a, ki pran plezi pou l ap kritike yon jèn ki ap mennen yon vi ki pa agreyab. Men li pa poze tèt li kesyon, ni li pa chèche konn rezon k fè jèn nan konsa, pou l ta pote yon solisyon. Men se yon plezi pou li, pou l ap pale jèn nan mal legliz lan, pou y ap pote kritik, pou kòmsi pou yo meprize oubyen minimize yon jèn konsa. Anpil fwa, sèvitè, le pli souvan, dam misyonè k ap fè travay sa yo, anpil fwa fon ti sekòp lakay yo. Premyèman, ou pral jwenn pa gen yon bòn vi antre yo menm ak mari yo. Dezyèmman, ou pral jwenn pandan y ap kritike timoun anndan asanble yo, epi pa yo voye yo lòt kote, yo pa konn kòman y ap viv. Amèn. Lè m di ou pa konn kòman y ap viv la, Kisa y ap komèt kòm zaksyon. yo. Se vre, ou voye kòb ale. Ou voye manje. Ou voye manje, ou peye fakilte. Men dabò, paske, kisa nou bezwen konnen? O dènye jou, tout sa n ap fonksyone sou latè yo, Bondye pa pral mande nou kont pou bèl kay nou yo. Non. Non. Li pa pral mande nou kont pou viza, li pa pral mande nou kont. Nou bezwen yo pou nou fonksyone. Men levanjil dabò. Dabò. Levanjil dabò. Avan tou. Avan tou. Mèsi, sèvitè. Sa vle di, dam misyonè k ap fè travay sa yo, se yon bon travay w ap fè a wi. Alò, eskize, li pa yon bon travay, se yon movèz travay w ap fè a. Men avan ou fè travay sa a w ap fè a, paske li pa yon bon travay, fò w jwe wòl ou, fò w fè sa w gen pou w fè. Paske gen jèn fi nou yo jodi a ki tonbe nan yon seri de bagay. Se sitiyasyon lavi. Sitiyasyon lavi a. Pa egzanp, jèn fi a wè lekòl la ouvè. Pa egzanp, li se yon nouvo konvèti, li pran yon moun levanjil gentan pran kè, li pran yon moun levanjil gentan pèse. Dezan, twazan, li pran yon moun ki ret sou lapriyè, epi li rive yon kote li gade li wè tout zanmi l pral lekòl, li pa ka ale, paran pa ka peye l. Dam misyonè, avan w kritike l, lè w fin fè sa w gen pou w fè pou li a, ou wè l lage tèt li nan yon seri de bagay, lè sa a, kritik ou a te ka gen yon ti valè devan lòm. Men, lè w pa fè sa, se kòmsi ou pa fè anyen. Paske li rive yon lè legliz, pou legliz la antanke dominatè, antanke limyè, pou nou pa wè avèk tèt nou ase, pou nou pa wè avèk pitit nou ase. Lè Bondye beni w, ou pa sèlman la pou beni pitit nan kay yo ase, men timoun ki legliz yo, jèn fi yo antanke dam misyonè, se yo k pral reprezante w, ou dwe sansib pou yo, ou dwe mete yo nan yon bon chemen, ou dwe ede yo kote w kapab. Lè w ale travay la, l ap kontinye. Paske se ranplasan w li ye. Kòm jodi a genlè gen moun yo depi yo fini, yo ale, yo genlè tou al ak travay Bondye a, travay la pa kontinye. Genlè se konsa anpil moun konprann li. Paske si n pa t konprann li konsa, travay la, moun k ap vini dèyè yo, nou ta dwe byen jere l. Sa vle di, avan w kritike jèn gason, w kritike jèn fi a, gade pou wè bò kote pa w, èske lè l an nesesite a, èske w konn rele l, pale avèk li, èske lè w tande l nan yon bagay, ou wè l, w ap pase w wè l yon kote, se pa kouri egzòte l, se pa kouri pale avèk li, di. Anpil fwa, pandan w met nan tèt ou se ranje w ap ranje, se deranje w deranje l. Eseye rele l. Sa k koz ou tonbe kote w tonbe a? La pa pou ou non. Èske gon bagay ki pa mache byen? E ou ale l mennen vini. Epi l ap di w men sa k pase, men sa k pase. Men w ap ede l nan mezi w kapab. Nou pa konseye yo, nou pa chita avèk yo. Pase, jan m di w la, li vin difisil anpil. Pase tan w t ap fè levanjil la dam misyonè nan jenès ou, bagay la li pa t konsa pou ou. Li pa t konsa pou ou. Bagay la vin plis egzajere. E sa k fè, ou pa sèlman la tou pou w ap priye, paske gen moun ki pran plezi yo tou. Ni lidè pran plezi yo priye ase pou fidèl la, wi. Se yon gwo wòl. Dam misyonè se yon gwo wòl. Men gen yon jan w wè jèn fi anndan asanble a. E sa k fè, fò w obsèvatè. Fò w pote asistans. Sa vle, sa se kòmsi jan w ap pale a, li enpòtan menm kan w ap priye pou moun nan, men sosyalman, fòk ou fwote avè l. Wi paske li poko zanj. E nou konnen gen anpil moun jounen jodi a, yo tèlman kòmsi met nan tèt yo, yo pi kretyen pase Kris, yo pa sosyal ditou. Ann pran yon egzanp, gen moun ki konn al preche nan lari, si yo wè yon moun kòmsi ki abiye yon fason oubyen tou te gen dwa yon pwostitiye, oubyen moun nan te gen dwa yon masisi an bon kreyòl, yo pa pral preche l. E w ap wè gen moun ki rive sou li k ap preche, y ap di, Bondye di w pou kite masisi. Èske konperaman sa bon? Èske tanperaman sa bon? Èske si yon moun ki sosyal pa t ap chèche mwayen pou wè tout sa w te kapab fè nan kapasite Bondye ba ou pou w rale moun sa a san ke w pa t bezwen manke l dega nan vi prive l? M pa konn si w konprann sa m di w la nan pas. San ke w pa ta bezwen manke l dega nan vi prive l paske Jounen jodi a, nou swadizan di n ap preche levanjil, men nou prèske pa respekte vi prive pèsòn. Nou prèske pa respekte vi prive pèsòn. E m raple m, lan Bib lan, lè Jezi ap di moun yo tounen vin jwenn Jezi, tounen vin jwenn Bondye, tounen vin jwenn wayòm syèl la, vin jwenn Bondye bò wayòm syèl la, vin patisipe nan gran fèt sa k pral fèt la, Jezi pa rantre nan vi prive pèsòn. Ann pran egzanp Zache. Li pa rantre nan vi prive Zache, li pa t di e konseptè kontribisyon e vòlò, li pa t di sa. Li senpleman vini, li di Zache, m pral manje lakay ou. Lefètke l anndan kay la sèlman, benediksyon antre Zache di, m ap remèt tout sa m te vòlò. M pa konn si w wè sa m vle di w la non pas. Kidonk, m santi legliz an swa, jan ke w ap pale a la, legliz pa jwe wòl li ditou anvè limanite, anvè lòm. Bon, sa w di a se reyèl sèvitè. Anpil fwa gen moun nan ki di l al nan misyon, oubyen l al evanjelize, epi se kòmsi l ap gade moun ki yon ti jan senp, oubyen yon moun li wè ki pa twò gaye, epi se moun sa l ap chèche. L ap chache pou l. Men, li pa konsa, se yon mank de konesans de la parole. Paske Bib pa m nan di, Venez à moi. Vous tous qui êtes chargés et fatigués. E, pawòl Bondye ale pi lwen pou l di, Jezi mèt levanjil la, li di l pa vini pou moun ki bon. Li vini pou moun ki mal yo. Li pa vini pou moun ki gaya, men pou moun ki malad. Li vini pou moun ki malad. Sa vle di, si l se reprezantan Jezi sou latè, jan Jezi te fè l la, se konsa nou menm avè w nou dwe fè l. Sa vle di, si m pa fè l konsa, ou pa fè l konsa, afè pa nou n ap regle. Amen. E sa k fè gen anpil moun jodi a ki di y ap travay pou Bondye, ann antre nan Bib pou n gade pou n wè èske se pa travay pa l l ap fè. Paske gen yon diferans antre travay pou Bondye ak fè travay pèsonèl mwen. Ak fè travay pèsonèl. Ak travay pou m fè moun wè. Ou ka di w ap travay pou Bondye poutan sa afè pa w ap regle. Sa vle di si w di w ap travay pou Bondye, sa fò w respekte l alalèt. Fò w respekte l alalèt, fòk ou aplike l dabò. Sa vle di, yon kretyen ki nan etap sa a, ou fè l kòmsi tankou moun ki pa konn lapawòl, ou pa konn sa pawòl Bondye di. Alò, misyon w, se pou w chèche sa w wè ki sou movèz vwa yo, sa w wè ki nan eta deplorab yo, se yo menm menm, okontrè, se dèyè moun sa yo Jezi kouri. Se moun sa yo ki enterese Bondye. E gen moun, sèvitè, Bondye itilize w, ou pran nan mond lan. Moun sa te tèlman rive fon. Bondye oblije ba w abiman plis apre wi. Anplis, amen. Li oblije ogmante pwisans ou paske demon ki dèyè moun sa, se pa ti demon. Amen. Ou nan lòt grad nan levanjil. Amen. Men fò travay la fò fèt byen. Fò travay la fèt byen. Nou pral fè yon lòt poz, yon dezyèm poz, aprè sa n ap tounen. Nou tounen, nou tounen pou nou kapab tèmine avèk emisyon an. E nou wè gen yon pakèt bagay k ap di, gen yon pakèt bagay k ap pale la. Moun ki gen zòrèy tande, tande sa Lespri Bondye voye di w. Wi pastè, n ap kontinye, n ap kontinye, kote ke nou pral mete fen nan emisyon an. Men nou bay pastè opòtinite pou l di, pou l pote yon dènye konsèy, yon dènye mesaj pou moun k ap tande nou, ki legliz, ki kretyen. E pou tout asanble tout t ap fonksyone, ki pa t byen fonksyone, daprè lapawòl, pou yo wè si yo kapab vin viv e fonksyone jan lapawòl mande pou yo fè l la. Pastè? Wi, sèvitè, jan w di a, nou retounen ankò. Alò, dènye konsèy nou ap pote pou legliz, sa nou soti di yo, oubyen tèm nan, li pa sèlman avèk responsab legliz nou yo. An bon kreyòl, li pa sèlman pou lidè yo. Mwen vle di legliz, jèn ou konsène, sa vle di ou gen travay pa w. Ou gen travay pa w. Jan nou di w la, wòl legliz la pa sèlman konsène pastè yo, moun k ap tande nou. Sa vle di ou menm ki se yon kretyen, ki se yon jèn fi, yon jèn gason anndan legliz la, ou gen yon misyon anvè legliz la tou. Dam misyonè, ou gen wòl pa w. Sa vle di, yo pale de legliz an jeneral. Yo pale de lansanm de moun ki fè asanble a. An jeneral. Sa vle di, tout moun gen travay. Nou tout nou gen travay pa nou pou nou fè. Tout moun konsène. Sa vle di, atravè tout sa ou sot tande maten an, ou menm ki te nan erè, ki te nan nwa, si w ap fè levanjil, se limyè a ou vle, ebyen, n ap ankouraje w pou pran limyè sa a, pou mete anndan w, pou w kapab klere lòt moun ki nan nwa yo, jis pou sektè evanjelik la kapab avanse. De se fè, nou menm n ap di legliz la antanke yon enstitisyon, antanke moun ki jwe yon gwo wòl, yon gwo fonksyon nan sosyete a, ou gen 4 bagay ou dwe fè. Petèt ka gen yon lòt sèvitè, sèvant Bondye ki yon senkyèm, ki yon sizyèm. Men daprè nou menm, premye wòl legliz la, pa bliye m te di w nan kòmansman, ou dwe domine kote w pase. Domine kote w pase. E nou te di w pou domine a, ou pa ka domine san la prezans de Dye. Sa vle di se prezans Bondye anndan w, pwisans Sentespri k ap ede w domine kote w pase. Sa vle di si w se yon kretyen tou jodi a, ou anndan asanble a, se dèyè bagay latè w ap kouri. Paske Matye 6, 33 di nou, se wayòm nan pou chèche. Depi w ap chèche wayòm nan avan, Bondye ap mete prezans li anndan w. Sa vle di si w se yon kretyen, se dèyè bagay latè w ap kouri jodi a, ou p ap enterese ak prezans Bondye. E depi se dèyè bagay latè tou w ap kouri, m ap di w sa, ou p ap domine. Ou p ap domine. Ou p ap domine, ou p ap egzanp, ou p ap modèl, ou p ap yon limyè pou kay la. Okontrè, se bagay latè k ap domine w. Amèn, amèn, sèvitè. Bagay latè k ap domine w. Daprè Lik 10 vèsè 19, dezyèm pwen nou te kapab di, misyon legliz ankò ou la, elle est la lumière du monde. Ou, daprè Matye 5 vèsè 14 a 16, misyon legliz la ou la kòm limyè. Kòm limyè pou klere lemond. Pou klere lemond. E non sèlman lè ou pale de lemond, lakay ou dabò. Lakay ou dabò. Twazyèm pwen, elle est le sel de la terre, Matye 5, vèsè 13. Katriyèm pwen, elle est l'annonceuse de la bonne nouvelle, 2 Pyè 2, vèsè 19. Sa vle di, legliz la, daprè nou menm, ou gen 4 gran wòl ou dwe jwe anvè lòm. Lè nou pale de lòm, jan m te di w la, se pa sèlman kretyen yo, men moun ki poko vin jwenn Kris. Lè m pran dezyèm pwen an, ou di, elle est la lumière, legliz la se limyè mond lan. Se kòmsi m santi la, gen yon seri de bagay k ap vini, pou moun nan mond lan ta gen yo, se legliz pou yo ta vin pran yo, vin pran stil, vin pran mòd yo, pou mete deyò a. Se legliz ki ta dwe bay li. Men jounen jodi a, fò ta di mwen, deyò nou menm moun legliz n al pran l vin met anndan. W ap pran lòt gwo kote la wi sèvitè. Alò, jan w di l la sèvitè, se konsa sa dwe ye. Se nou k te pou dirije mond lan sou chemen pou l pran. Pran ton gwo kote la, sitou nan jenès nou yo. Amen. Jodi a ou vin jwenn se legliz k ap kopye sou lemond. Sou lemond. Se pa lemond k ap kopye sou legliz. E tout pann sa sèvitè son pann prezans Bondye. Pann prezans Bondye. Sa k fè legliz la tou youn nan bagay ki mete l nan eta sa a, se paske anpil lidè nou yo. Paske nou souvan di sa, jan lidè a ye konsa legliz la ye. Amen. Jan tèt la ye, konsa kò a ye. Se konsa kò a ye. Amen. Sa k fè m te di sa talè a, avan w foure kò w yon kote, fò w konnen èske tèt la bon. Amen. Pou yo pa lage w nan tou. Sa vle di lòske ou pral jwenn ou son lidè k ap fè efò, ou anseye pèp la levanjil la jan l ye a, ou pral wè jèn nan oubyen dam misyonè a ki anba lidè a, ou pral jwenn l ap degaje l tou pou l wè si l ap tonbe nan nivo pastè a, menm si l p ap ka jwenn li nan dimansyon li a. Sa vle di, sèvitè, jodi a nou remake, sitou jèn yo nou wè se tout mond modèl nan mond lan, yo antre avèk tout anndan asanble. Ou pral jwenn gen lidè yo ki kite yo konsa. Paske gen anpil ladan yo tou se pa nanm. M ap tou pwofite lanse mesaj sa tout vrè lidè Bondye rele depi w pa sansib pou nanm moun ki nan men w lan ou poko lidè. E pa Bondye ki rele w. Amen. Ou dwe sansib pou nanm nan paske se pou nanm moun nan Dye di li pral mande w kont. Men jodi a, gen anpil lede se avèk pòch moun yo. Ah, pòch yo enterese. Amen. Se dim nan. Fò n bay verite a, jan l ye a. Ki enterese yo. Se ofrann nan ki enterese yo. E lè w se yon lidè se konsa w ye, ou pral jwenn fidèl la fè sa l vle, li vini jan l vle. Si n ap pran bèl egzanp, gen anpil legliz, gen anpil lidè k pran plezi fè gwo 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 asanble, e pa pou anyen non pou yo ka gen anpil moun, pou yo ka ranmase anpil ofrann. Bagay la terib. Bagay la terib nan men nou. Bagay la egzajere. Se sa k fè nou menm k ap fè levanjil fò n konn pozisyon nou. Fòk nou konn kisa n ap regle. Bon, jan ke nou wè a, gen anpil pawòl, gen anpil pawòl, gen anpil koze. E nou kwè si m ta pran pou m pale avèk pastè Jean Bill Bigot, m kwè nou t ap fè kenpòt 2 a 3 zè de tan nan emisyon an, men nou konnen tout moun konnen ke emisyon an ap dire 45 minit sèlman. Se sa k fè nou rive nan nivo pou nou mete lafen. Nou pa konn si pastè p ap di yon dènye mo avèk oditè yo k ap swiv nou sou YouTube aktyèlman. E, pastè? Wi, sèvitè, alò nou se pastè Bigot Jean Bill, nou pa t jwenn chans fè sa nan kòmansman, nou se pastè Bigot Jean Bill, men nou pa yon moun Sen Michèl, nou se yon Benisyen, Letènèl voye nou nan zòn sa a ki genyen 11 an depi n ap desèvi pèp pa bò isit. Nou nan misyon Asanble de Dye Wayòm di Sentespri, nou gen apot ki sou tèt nou ki se apot Lazarre Jean Max, e nou menm pa bò isit, nou anba misyon sa. Alò, nou remèsye chak moun ki pral swiv nou oubyen ki pral tande nou avèk atansyon. Men lesansyèl la, n ape di w, ou rive yon lè pou w pa tande, pou w tande, men tande pou w pratike. Amen. Paske se moun ki pratike, o dènye jou, Kris ap di byenvni. Byenvni lakay mwen. Se moun ki fè sa Bondye mande yo fè. Sa vle di kèlkeswa tach ou, kèlkeswa sa w t ap fè pou Bondye, depi levanjil ou a pa pratik, o dènye jou, w ap youn nan moun Letènèl ap di deyò. Deyò chen. M pa t konnen. Alò nou ankouraje w, zanmi YouTube nou yo, kèlkeswa kote w ap tande nou, ou menm k ap jwe nan levanjil, ou menm k ap fè levanjil jan w vle, li rive yon lè pou w pran levanjil o serye. Bondye beni w. Amen. Jan ke nou sot wè a, nou t ap swiv emisyon nou, Bib an kesyon, ki prezante pa Jebs. Emisyon sa a jwenn sipò Voix de la Lumière, Voix de la Lumière Ministère, e li jwenn sipò ministè Elim, li jwenn sipò Simod Entertainment, li jwenn sipò Elim Production, e ak fanmi Pastè Jean Bill Bigot jodi an ki chwazi sipòte nou pou rann posib emisyon sa ke n ap gade a. Li jwenn sipò fanmi Odena, fanmi Louis, fanmi Michaud, ak tout lòt fanmi ke nou pa site yo, paske yo anpil, e nou di Bondye mèsi pou tout, e n ap mande Bondye pou l ba yo, pou l toujou ba yo fòs ak kouraj pou yo toujou sipòte emisyon sa. Se te avèk ou frè ou, zanmi ou, Micho Mancini Reneto. M pa konnen nan pwochen emisyon an si m ap toujou la oubyen si se lòt konfrè nou frè Jossy k ap la, men nou n ap priye Bondye pou sa posib. N ap priye Bondye pou sa posib. Bondye avèk ou, ke Bondye beni ou. On lòt fwa ankò, n ap wè.